Yon gran salitasyon medam e mesye, kote ke Ajantin fè Kolonbi avèk tout mond lan sezi nèt nan kesyon de foutbòl la. Jodi a n ap pale w de Ajantin li menm ki fèt sot genyen 16èm koup damerik li. Konprann? E sa vin fè ke Ajantin se peyi ki gen plis koup damerik nan tout peyi ki fè pati nan federasyon foutbòl damerik la. E non sèlman sa tou, Ajantin patisipe 30 fwa deja nan koup damerik la. Nan tout 30 fwa sa yo, li arive genyen 16 koup damerik, li chanpyon 16 fwa e li pèdi 14 fwa. Se sa ki vin fè ke Ajantin se peyi ki gen plis koup damerik nan tout Amerik la. E non sèlman sa tou, Ajantin pa sèlman se yon peyi ki fè pale de li nan koup damerik, sinon li fè pale de li anpil nan koup di mond tou. Ajantin se yon peyi ke li menm posede aktyèlman la 3 koup di mond. Premye koup di mond Ajantin, li arive genyen l an 1978 pandan li t ap jwe avèk yon peyi ki rele Peyiba. Dezyèm fwa Ajantin arive chanpyon, se pandan ke li t ap jwe avèk Almay an 1986, kote ke li arive genyen 3 a 2. E twazyèm fwa Ajantin li menm arive chanpyon reyèlman, se pandan li t ap jwe avèk yon peyi ki rele Lafrans, kote ke li arive fè match nil 3 a 3, e yo t ale nan penalite, sa te vin fè ke Ajantin te pote viktwa l 4 a 2 nan penalite. Sa vle di ke dènye koup Ajantin nan li fèt sot genyen l la an 2022 a, ki fè l twazyèm koup di mond li. Ajantin s on peyi, depi y ap pale de foutbòl, y ap toujou gen anvi pale de ou, menm jan tou yo apèn sot chanpyon sou e reyèlman Kolonbi, konprann, kote match la te reyalize nan lakou Etazini, kote ke Ajantin definitivman se youn nan peyi ki gen plis koup damerik nan tout Amerik la. Reyèlman, n ap di pou Ajantin kontinye konsa, pou fanatik Ajantin yo kontinye sipòte Ajantin e nou espere match foutbòl yo kontinye. Reyèlman, si w poko abòne, ou ka abòne, ou ka pataje enfòmasyon sa yo avèk de twa lòt moun, epi reyèlman n ap wè nan yon lòt videyo. E sèlman tou, sa ke n ap di w, gon bagay ki vrèman enpòtan, n ap fè w konnen Kolonbi pa rete dèyè. Kolonbi se yon peyi ki arive patisipe 3 fwa nan Koup Damerik. Premye fwa Kolonbi fè l an 1975 kote ke li t ap jwe avèk Pewou, li pèdi. Dezyèm fwa Kolonbi patisipe nan Koup Damerik la, se 2001 kote ke li t ap jwe avèk Meksik, li arive genyen premye Koup Damerik li. E twazyèm fwa Kolonbi arive patisipe ankò nan yon Koup Damerik, se te resamman la an 2024 la, kote ke li t ap jwe ansanm avèk Ajantin e li pèdi nan pwolongasyon 1 a 0. Men, Kolonbi se yon ekip ki rèd, li fè anpil efò, li gen foutbòl lakay li. Nou swete l kontinye jwe konsa, epi tou pou pwochenn match k ap jwe yo pou l pote koup Damerik oubyen koup dimond lakay li tou. N ap wè nan yon lòt videyo, pataje videyo sa avèk yon lòt moun. Fitografik Film. Ciao.